Cheri. Baby. Ou konnen m te vrèman manke w amou. M pa ka eksprime kòman w te manke m, cheri. Cheri, m pa konnen non, m wè ti bagay. Non. Ou toujou ap ranje madanm ou menm. Men se nòmal. Se nòmal. Yeah. Se miwa m ye, cheri. Konnen sa. Baby, ou wè priye m t ap priye kilè pou travay lan fini pou m vin jwenn ou. Cheri, m konekte. Lespri m frape sou ou. Waw, se kòmsi se nan vizyon m ye. M santi se kòmsi se yon kou sirkwi ki fèt anndan kè m. Epi, sa w tande a, palpitasyon se. Baby, ou konn sa m santi? Pa ka imajine sa. De jou an jou, m ap vin plis renmen w. Cheri, lè m bò kote w, kè m pa janm sispann bat. E m santi m ap viv. Ou rann ou kont ke lè w avè m, mwen vrèman santi m an sekirite. Vrèman cheri. Aw, m pa ka imajine sa. Eyan imajinasyon sèlman rann mwen kont ke mwen an sekirite, m pa bezwen di w pou lè w la. Sa se pa avèk Magdana yè Lyougens ye la a? Talè banm rive sou. Se avèk Magdana yè Lyougens ye ki fè Yougens ap imilye m tout imilye m sa a, m rele nan telefòn li pa pran apèl, tout kote m pase pou m wè si m a rankontre avèk li, men jodi a m rankontre avèk li la a. Gade, m pral sèv avè l. Yougens! Yougens, se sa Magdanaël ye pou ou? Mennaj mwen. An, mennaj ou! Magdanaël, sa Yougens ye pou ou? Pale non Magdanaël! An, se sa k fè, chak m di w konsa m ap fè w fè rande, m ap fè w rankontre ak Yougens, ou pa janm deside, ni Yougens lan tou. Men non Dadou, ou pa ka di chak lè w ap fè m fè m fè konesans, se ou k pou ban m yon randevou pou vin chèche m pou m Magdanaël, ou pa ban m yon sèl mennaj la ou konnen m genyen. Kòman m fè konnen w gen mennaj si w pa fè m fè konesans? M konnen w poko janm gen mennaj. Ou nan lòt. Magdanaël, m te toujou di w mwen gen mennaj. E konsa w ye ou menm, w ap mache pran mennaj zanmi. An se paske m fidèl avè w la, e poutèt sa w ap maltrete m, w ap imilye m konsa, w e pou w pran Magdanaël pito. Tande, sa m tande w di la a? Sa e bagay ki konsène w menm avèk Magdanaël. Non, e pa sa m ap pale avè w. Jere biznis sa w ap jere ansanm avèk. E pa sa m ap pale avè w kounye la. Ou si de sa w di an? E pa mwen k pou vin rakonte w bagay de mennaj cheri w. Fin pale ansanm avèk li. Poukisa w oblije ap fè tout yon sèn? Sa pa rele sèn Yougens, ou pa ka di m sa. Dayè mwen menm m pa fè w anyen la pou w te vire. Gade, ou konn sa k pase? M pa janm pèmèt ou ankò, tande menn. Yes. Kounye a pale avè m. Mwen m pa konn anyen. M pa konnen si w ansanm avèk li. Wè kisa w fè la, wè ki gwo bagay ou fè la pou nan gache relasyon amikal mwen ansanm avèk, ansanm avèk Dadou. M te gentan diskite avè l. Depi nou tou piti, depi nou tou piti nou ansanm, ou gache relasyon nou, ou konn sa k pase? Wè sa Dadou te fè w la, sa se jwèt. E kounye a m pral montre w. Eseye tande m bebe. Bon, banm eksplike. M pral montre w mwen menm kisa m vle. Ou konn sa k pase? Ou pap janm fè m sa ankò. Ou pap janm fè m sa ankò. Kisa m pran la mesye? Tou lè de medam yo souflete m. Anfèt yo gen rezon. Men kisa m fè pou m merite sa? La mwen pete bouch mwen wi.